Bonswa, bonjou tout moun, depan de lè wap tande videyo sa e depan de kote wap tande videyo sa. Ou egzakteman sou chanèl paw lan ki se La Réalité de la Vie. Nan videyo jodi a ou deja wè de kisa nou pral pale. Nou pral pale de anpil Ayisyen ki soti Ajantin, Brezil, Chili, eksetera. Ayisyen sa yo pase anpil peripesi nan wout lan pou yo te kapab antre Meksik. Gen moun ki fè 4 jou, 5 jou, 6, 7, 8 jou nan yon wout apye, san konte tan yo pase nan machin, dòmi nan raje, konnen anpil moman difisil pou yo te kapab rive antre Meksik. Gen moun ki vann tout sa yo te genyen, mezi ti kòb yo te genyen yo pran tout, yo fè wout la. Alò konsèy mwen pou tout Ayisyen, m panse nou ta kapab panse pou nou fè tout tan sa nan wout lan, epi tou Bondye fè nou vin rive Meksik, m panse nou ta kapab pran yon priz konsyans de nou menm. Alò avan nou antre pi fon nan videyo a, an nou remèsye tout abòne nou yo, e n ap remèsye tout nouvo abòne yo pandan semèn nan. N ap remèsye ou menm tou petèt se pou la premyè fwa ou twouve w sou chanèl sa, nou deja swete w byenvini sou chanèl lan, e n ap mande ou pa bliye abòne ak chanèl lan si w wè travay n ap fè a li enpòtan, e lè w fin abòne, aktive ti klòch notifikasyon an pou w kapab prezan nan chak videyo nou lage. An nou al moutre w videyo a kote yo ap depòte anpil, anpil Ayisyen pou retounen Ayiti. Alò, m panse nan videyo a, ou menm ki pale espanyòl, ou a pral wè pou ki bi ke yo ap voye Ayisyen sa yo tounen. E ou menm ki pa pale espanyòl, apre w fin gade videyo a, n a pral ba w yon ti kal esplikasyon tou kout, ann wè ansanm. Y este fin de semana el Instituto Nacional de Migración deportó a 81 migrantes haitianos en situación irregular. Se encontraban recluidos en la Feria Mesoamericana en Tapachula, Chiapas. Pero créame, no fue una deportación sencilla. Ya estando adentro del avión, 30 migrantes se amotinaron. Juan Álvarez tiene la información. Hacia las 8 de la mañana, los haitianos ingresaron al avión y ahí al menos 30 de ellos se amotinaron. Se enfrentaron con elementos del Servicio de Protección Federal, quienes iban acompañados de la delegada de Migración Yadira de los Santos y otros agentes migratorios, quienes al entrar a la aeronave para controlar a los haitianos fueron recibidos a golpes y mordidas. ¿Cómo cuántos salieron golpeados? Como cinco, más o menos, seis. 6 de 30. A la hora de controlarlos, el señor me muerde. A la pista de aterrizaje ingresaron dos ambulancias, tres vehículos de migración y elementos de la Guardia Nacional. Tras controlar a los haitianos, bajaron de la aeronave los 30 migrantes que provocaron los disturbios. De ellos son 30 los que bajaron. Los que bajaron, ¿cuántos se van? Me parece que 100, entre 100 y 120. El enfrentamiento dejó un migrante herido, además de que varios agentes resultaron con mordidas, golpes y raspones. Elementos de la Guardia Nacional hicieron una valla para llevar a los belicosos hasta los vehículos de migración para trasladarlos a la estación migratoria. Es muy estresante, desafortunadamente es una situación violenta con ellos. ¿Qué reclamaban ellos? ¿Que no quieren ser deportados? No, no, quieren Ok guys, nou retounen ankò aprè ou fin gade videyo a. Alò reyèlmente Ayisyen sa yo aktyèlman yo deja Ayiti. E imigrasyon meksiken an fè konnen yo gen pi plis Ayisyen ankò yo pral voye tounen. Jan de Ayisyen sa yo yo voye tounen an, yo pa voye tout Ayisyen tounen. Men Ayisyen yo voye tounen yo, se Ayisyen ki te egzakteman kache deja. Sa vle di moun sa yo te gentan fème deja. Moun sa yo se moun ki gentan rantre Meksik, yo gentan antre Etazini e Meksik. Sa vle di moun sa yo deja nan prizon, se sèlman y ap pral rele fanmi yo vin chèche yo. Paske lè w rive Meksik, lè w fin antre nan prizon an, ou gen devwa pou bay yon nimewo telefòn pou yo rele yon fanmi w, pou fanmi an bay tout enfòmasyon, bay direksyon, epi pou yo voye w al jwenn li. Sa vle di Ayisyen sa yo, se moun ki te gentan genyen chans deja, yo te deja nan prizon an. Alò, bi ki fè yo voye yo tounen, se paske antre yo menm anndan prizon an, yo pete goumen. Alò, sa k fè m te di nou, lè Ayisyen, aprè tout peripesi nou te pase nan lari an, nou ta dwe gen yon eta de konsyans. Alò, si Bondye pran swen nou nan lari sa, malgre gen moun ki mouri, men nou menm nou rive, nou deja rive kote nou ye a, m panse nou nan lye destinasyon an, paske nou te gen yon objektif pou n te antre Etazini, m panse nou te pi prè. Bon, m pa panse, poukisa n nan goumen, nou se frè avèk sè. Alò videyo sa nou pataje l, m gen enpresyon gen moun tou ki te nan wout sa k ap gen chans tande videyo sa. Li lè li tan pou nou menm Ayisyen nou aprann fè inite, pou nou pa rete nan chire pit toutan ap goumen nou youn antre lòt. Kounye a yo voye nou tounen Ayiti. Gen anpil jèn paran yo te voye yo pati, yo pa gentan fè anyen pou fanmi yo. Yo pran wout la pou yo rantre Etazini. Ilèvrè, se byen si n te rive Etazini, nou t ap kapab ede fanmi an pi byen. Men kounye a sa k pase, yo oblije voye nou tounen Ayiti. E nou tounen pi malere ke jan nou te sòti Ayiti a. Wa imajine w, ou tounen avèk rad sou ou, ou pa tounen avèk anyen ankò. Alò sa fè nou mal. Nan videyo sa jodi a nou p ap kapab pale plis, men nou pral fè yon videyo pou nou bay tout jan sa ye lè Ayisyen yo rive Meksik, kòman yo kapab konpòte yo jiskaske yo rantre Etazini, ki pwosesis yo kapab fè. Gen moun ki fè rakèt, yo rive yo peye yon kòb pou yo kapab al fè, men san yo pa menm tann yon ti kat ke Meksik, imigrasyon meksiken an ap bay. Alò si yo te gen ti kat sa nan men yo, m panse bagay la li t ap pli fasil pou yo. Nou pa prale pi lwen avèk videyo a, se la nou fini avèk videyo a. M panse n ap kontre nan yon lòt videyo. Pa bliye bay videyo a yon like epi tou kite yon kòmantè, pataje l avèk zanmi w, fanmi w. Afen ke anpil moun kapab tande videyo sa e anpil lòt moun toujou kapab chape. Kounye a bagay la li vrèman konplike. Anpil moun ki nan lari, ki ap antre, fè moun ki tande videyo sa fè yo jwenn li, ou menm ki gen yon fanmi w, yon zanmi w ki egzakteman swa ki nan wout lan, swa ki deja Meksik, se yon fason pou yo kapab fè anpil pridans, pou yo kapab pa tounen Ayiti. Paske nenpòt jan sa ye, Ayiti li pi mal. N ap kontre ankò nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw.